O timoun, ti pitit la boulvèse m etou, nen krèk la ap grate m. M egrèt m t al sikonsi, m t al koupe nen krèk mwen. E pa de grate nen krèk mwen ap grate m la. Woy! Moutre nou nen krèk la. Wi, m fò ti moutre nou nen krèk. Wi, doktè a bande la yon bagay, wi. Doktè a bande l. Wi. M pa menm ka touche nen krèk la menm, li sansib. Oh, pito m te kite krèk mwen long. Pito m te kite krèk mwen long. M pa konn sa k fè m t al koupe nen krèk mwen. Woy. Woy. Si m konnen m pa t al koupe nen krèk mwen. Men nen krèk mwen ap grate m. Nen krèk mwen ap fè m mal. Woy. Woy. Oh, nen krèk mwen anfle. Si m konnen m pa t al sikonsi nen krèk mwen. Woy. Anmwey. Woy. Woy. M gen 2 timoun, sa e chak tèt timoun yo. Sa e chak tèt timoun yo. Woy. Son pè marasa m gen timoun yo ap fè dezòd nan vant mwen. Woy. Woy, y ap boulvèse, y ap wè, y ap pouse kò yo. Y ap fè dezòd. Yo tou ap goumen nan vant mwen. Woy. Woy. Woy, men vant lan. Woy. Woy. Woy, nen krèk mwen ap fè mal, timoun yo ap goumen. Timoun yo ap goumen nan vant mwen pandansetan nen krèk mwen ap fè mal. Si m konnen m pa t al sikonsi, m pa t al koupe nen krèk mwen pandan m ansent lan. Men timoun may lechwa. Paske nen krèk mwen te tèlman laj, doktè a pa vle pou l te toufe timoun yo lè y ap soti. Woy. Yè gwosès sa k ap fin avè m pitit. Gwosès sa k ap fin avè m konsa epi tout tete yo vin blayi. Yes timoun. So, kote w te ye Mendel? M te la pitit, nou konnen m ansent, baby shower ap fèt le 24 jiyè, m ap akouche le 27 jiyè. Make sure ke nou vini, nou vin sipòte mwen, vini a kado, m ap fè 2 timoun, yon tifi, yon ti gason. M ap fè 2 pitit, nou ka pote kado tifi, nou ka pote kado ti gason. Nòmalman san pwoblèm. Ok? And then, ap gen gran bagay, gran lòbèy, baby shower, gran fanm. Alright? Apre sa, nou konnen an menm tan an tou, mwen gen plizyè doulè paske mwen t al koupe nen krèk mwen. M pa gen nen krèk long ankò, krèk mwen pa long. Tout ansyen madivinèz m te konn fè madivin ansanm avè yo a, nou pa k ap joure m krèk long ankò paske mwen koupe nen krèk mwen. Mwen t al kay doktè, mwen sikonsi, m retire nen krèk mwen, m pa gen krèk long ankò. Bondye fè m pa t kite nen krèk la nan lopital la, m te di doktè a mete l nan yon bokal pou mwen. Nenpòt moun ki ransa avè m, k ap rele m krèk long, m ap annik pran nen krèk la, m ap bouyi l avèk 3 grenn egwi pou m ka ba w bwè kòm tretman. Paske si yon moun rele m krèk long, krèk blayi, m ap rele w nan kot. Paske mwen te sipoze koupe nen krèk mwen timoun, paske krèk mwen te twò long, m pa vle pou lè m ap pouse timoun yo pou nen krèk mwen toufe ti pitit mwen an. Ou konprann? Paske ti pitit mwen, dè ke li gentan nan vant mwen, m renmen l anpil. M poko menm wè l, m renmen l. M pa vle pou nen krèk mwen te twò laj, pou l palayi palaya, pou l al toufe ti pitit lan, se sa k fè mwen fè operasyon, m koupe nen krèk mwen. Ou konprann? Sa vle di nan moman an la, m ap pran plizyè doulè. Se pa de doulè m ap pran la, si nou wè nen krèk mwen pitit, doktè a vlope nen krèk mwen avèk yon bagay blan pou nen krèk la ka geri. Ou konprann? M t al sikonsi, m t al koupe nen krèk mwen. So, kounye a la pitit, m ap pran plizyè doulè an menm tan la. Timoun yo ap fatige mwen. Nen krèk la pitit, dèfwa m santi nen krèk mwen ap pede rèd leswa. Yo di piga m dòmi kot mari m, pou m pa wè mari m, paske piga nen krèk mwen ap pede rèd. Ou konnen yo koud nen krèk la, pou nen krèk la pa pete. Kounye a la pitit, m oblije se nan yon lòt chanm mwen dòmi pou kont mwen. Mwen kite mari m. Neverlight Cosmetic, Mendel speaking. Baby. Pa pi mal non pi doulè timoun nan k ap fatige mwen. M pa santi m byen menm. M pa vann siwo cheri, m pa vann siwo, m pa vann konprime baby. M pa menm konn kòman, m pa konn koulè bagay sa yo menm menm menm. Rele, tcheke yon lòt moun mi amor. Dakò beb. M pa konn yon, m pa konn bagay sa yo menm menm menm. Menm koulè siwo, m pa konnen ni konprime ni bagay. M pa konn yonn nan bagay sa yo, m pa vann yo. Dakò baby de moi. Wi timoun, kounya la timoun. Kounya la timoun o, nen krèk mwen. Nen krèk la nan bokal la cheri, m pa t kite l nan lopital la paske m konnen gen de se de bouda santi ki pral ranse ansanm avè m. Gen de se de koko palayi palaya ki pral ranse ansanm avè m, m ap pran nen krèk la, m ap bouyi l a 3 grenn egwi. M ba w bwè l kòm tretman. Ou konprann? So timoun tete yo, pitit tete yo lou. Tete yo rete yo lou nan lestomak mwen. Yo lou nan lestomak mwen. Epi tou, pandan se tan, m wè anpil moun ap rele m yo bezwen sikopotèk, sitotèk. Èske m vann konprime timoun? M pa vann konprime non. Menm koulè konprime a m pa konnen, m pa vann konprime non. M pa konn jan de bagay sa yo, m pa vann bagay konsa non. M wè e pa pandan m la m wè anpil moun n ap fè n ap sèdòp. Kiyès n ap sèdòp la la Mendel bouda santi? Mendel ki fèk sot koupe nen krèk li an n ap sèdòp la? Mwen nou anvi sèdòp? On ekip blan kalanbè ap rele m si m gen abortion. Èske sa k abortion? Èske m pale anglè? M pa pale anglè. M vin Amerika m konn de twa anglè se pou m achte kay, pou m gen biznis, pou m fè lajan. M pa gen anglè pou m al pran prizon. M wè ekip kalanbè ap pede rele telefòn mwen, yo bezwen konprime, yo bezwen siwo, yo bezwen tèt langèt. Èske se famasi m ye? Ou pa wè m te ansent se sou Jamaica m t al jete timoun nan, nou ansent rele m nan telefòn mennen nou kay doktè a. Aprè sa 7 fwa si m ansent m kenbe l. Pa fè m pale gaye sou Facebook paske dèfwa lè w wè lwa pa lalangèt mwen moute m ap pale pat m ap pale gaye. M pa ka fè move san. M s on moun ki sot fè surgery. M s on moun ki sot fè gwo operasyon, yo sot koupe nen krèk mwen. M gon timoun nan vant mwen k ap pèsekite m, k ap boulvèse sante m. Pa fè m fè move san. Pa fè m fè move san silvouplè. M sot sikonsi, doktè a sot koupe nen krèk mwen, nen krèk mwen te twò long. M pral fè yon timoun. M pa vle nen krèk la toufe timoun nan. Pa fè m fè move san. N ap sèdòp koko manman nou, mwen menm n ap sèdòp. Nou fin rive. Bon, kote m ap vann krèm nan la che m pa nan vann konprime menm. Ou wè konprime k gen la yo se pou m bwè. M pral moutre nou de twa konprime sigarèt se pou m bwè. M p ap menm pwomote yo menm. Pou m bwè, pou m fimen. Pou m fimen nan tou bouda, nan tou koko, nan tou nen, nan tou je, nan tou djòl. Nan tou zòrèy. Konprime a li menm, m ap bwè l ni nan tou bouda, ni nan tou koko. E pa pou vann yo ye, se pou m bwè yo ye. Tout sa nou wè la ke pa sou website la, tout se pou m bwè, m pa sou vann. Krèm nan pran tan m. Kounye a mwen vann krèm an gwo. Bon pou tèt n ap ranse a la, m pral vann krèm. M pral vann krèm nan bidon sa. M kwè yes. Oubyen m ka vann li nan, oh non. M pral vann li nan bidon sa. M pral ban nou krèm nan bidon sa. M kwè sa son 16 ons. M byen kwè lwil, menm di krèm. M pral vann lwil nan bidon sa. Pa bay tèt nou pwoblèm timoun, lòt semèn nan la m pral vann nou yon ti bidon lwil. N ap gen yon gran bidon lwil lakay nou, 16 ons lwil. M pral fè l jodi an. Ok? M pral fè l jodi an. Mendel ou gen men tat, anmwe tati te gentan pat vann. M pa vann bagay sa yo timoun. So timoun, ti pitit la pèsekite mwen, boulvèse mwen, operasyon sou operasyon. Wo, epi tou nen krèk mwen, ou konnen m son moun, m tifi, ou konprann? M'en kòman m fè ansent. Se voye m te fè mari m voye sou nen, sou do koko m. Epi tou, m ouvè koko a on jan pou dechay la antre k fè m ansent. Paske m pa moun ki ka pran gwo zozo, son tifi m ye. Plis sa k fè m sikonsi pou doktè a te fè operasyon an tou, se paske Wi, tann mwen timoun. Ti gwosès sa fè m krache anpil. Se paske timoun, ti tou koko m te fèmen. M pa t gen yon gwo tou. M pa t gen yon tou laj. Ou konprann? Ti tou koko m te fèmen. Kounye a doktè a te oblije koupe nè krèk mwen epitou pou l ouvè tou koko m. Ou konprann? Pou m te ka gen yon tou koko nòmal, yon tou koko regilè saz. Se sa k fè m t al sikonsi an, kounye a m ap pran doub doulè. M anndan lakay mwen la pitit, m poko ka soti, m anndan kay la. M oblije se ti live m ap fè, pwomote ti biznis mwen pou m vann. Mari m prepare òdè yo pou mwen. Li ede m prepare, gen enpe m fè tou. Big head, I forgot to tell you, you should have stopped at the post office to get some bubble wrap. You know, if you ask those girls, they will give you some. Because they love you. The one in Elmont. Because I have some orders to ship. Go to the, when I'm going to the doctor, I'll be back. All right. Ask them some bubble wrap. Go to a couple different post office. Okay. What? All right, I'll try. All right. Where do you want your breakfast? Just leave it in the table. I'm coming. Yes, timoun. Kounye a la timoun, m pa bon menm. M pa bon, ti pitit la boulvèse mwen. Woy. Woy. Talè timoun, talè, talè. Woy. Woy. Timoun, pandan m ansent la, se nou k pou sipòte mwen. Se nou k pou sipòte mwen.